landmen l parèt, li pran tout bagay yo, li mete yo sou non l. Men se paske pa t gon papye ki te siyen. Se paske pa t gen anyen ki te fèt. Li menm kòm entelijan, li gentan konnen pandan Mika mouri a, paske li e li k ta viv avèk fanmi Mika, l wè kiyès yo ye. Kote Mika mouri a la, moun yo menm si madan Mika pa t fè sa l fè a la, m ba w garanti li pa t ap benefisye anyen. Li pa t ap benefisye anyen. Ok. Paske frè Mika t ap fè tout sa k depan de li menm pou l pran sa k genyen yo. Men manzè kòm yon moun ki entelijan, li gentan kouri aranje l. Jodi a la fòk tout moun klè. Ayiti pa Etazini. Ayiti, Etazini e kote k gen tout lwa. Dam nan p ap janm fè yon aksyon konsa, l p ap janm moute rezo pou l vin moutre kòman fanmi Mika ap rapide l san ke l pa gen anyen nan men l. Ou wè si dam nan te konnen te gon bagay ki ekri, li pa t ap janm parèt pou l ap pale konsa. Li t ap chita avèk fanmi an, l ap di fanmi an bon oke, nou konnen Mika gen pitit avè mwen, m demarye avèk Mika, kisa n ap fè? Afè m tande moun yo ap di bagay 50 50 lan, li pa ka sa. Èske se moun yo k ap okipe pitit yo pou Mika? Èske se paran Mika yo k ap bay timoun yo manje, k ap ba yo bwè, ki peye lekòl pou yo, fè tout bagay pou yo? Hein? Dam nan ap trap, fò moun, fò, m pa ka konprann Ayisyen. Ayisyen toujou ap bat pou yo desann valè yon moun. Hein? Dam nan se yon moun k al lekòl menm jan ak tout moun. Dam nan se yon moun ki edike. Poukisa se fanm parèy li k ap kritike l, k ap pale l mal, fè konnen fanmi Mika gen dwa? Mwen menm, ou wè menm moun sa yo k ap kritike, ki vin anba live la, k ap joure, k ap di yon seri de bagay, se paske yo pa nan pozisyon an. Ou wè si yo te nan plas la, ou t ap wè, yo t ap menm al kay dyab menm pou yo manje fanmi Mika. Paske se moun ki pa, se moun ki san sèvo yo petèt ki kanpe, k ap devilge, k ap di wi, dam nan pa gen dwa, li bezwen tout pou kò l. Men non, se li ki te marye avèk mari l. Se li ki te konn kòman l t ap viv avèk mari l. Fanmi Mika gen pou devwa pou yo rele l, pou yo pale avè l, si l vle. Sa pral depan de kòman fanmi Mika ap viv. Si l vle yo antisipe nan sa Mika genyen yo, wi l ka bay li. Ò, Mika gen yon kont YouTube, oke, k ap rantre ti kòb pou ede timoun yo, mentnan l pral livre l bay frè Mika. Ki moun ki sòt ki t ap fè sa? Ki moun ki enbesil ki t ap, ki moun ki pa al lekòl ki t ap fè sa? Alò.